tou fèmen avèk laprezidans kote yo sezi plizyè byen deja avèk plizyè lajan an efektif. Lajan kote ansyen minis yo te pran selon Guido Gomes Massara, ebyen yo remèt anvlòp sa pou ke leta ebyen al pran lajan sa yo avèk plizyè byen ke ansyen fonksyonè yo te achte. Alò, jounal El Caribe, anpil plenyen aprè ke yon pitit ebyen, vis prezidan dominiken an, palan de Raquel Peña, ta marye, ebyen, samdi a, kote anpil moun arete, men kote tou lajistis dominikèn rapòte depi lè kowona kòmanse Sendomeng jiska yè, ebyen, yo gentan ranmase 92 milyon pèso kòb moun yo gentan peye kòm amann pou moun ki fè pou yo vyole kouvrefe a. Maten an, nan envestigasyon nou mennen maten an la, nou pral gade kòman de près yo jere, ebyen, sitiyasyon k ap travèse pèp yo. Pa egzanp, kòman jere afè kouran, agrikilti e sante, kòman laprès la menm nan lil la, kòman jere sa yo lè yo rive kote yo a. Gè yo pa bezwen ri, Bòb pa bezwen ri, Pyè pa bezwen ri. Kòman laprès la wè lè pèp la di yo pa gen kouran, kòman laprès la fè, kisa laprès la di lè yo wè wout yo an movèz eta, fatra, kisa yo di maten an. Nou pral tout sa maten an, Pierre Renel René, a 7 è maten an lè ayisyen, men a 8 è nan lè nou panyòl. Bonjou, Bob C. Wi, wi, pou jan kowona ap fè dega lòt bò, ou tou pa ale. Ou rete la nèt, ou pran teyat nou. Non, mwen lakay mwen. Ou rete la. E nan entènasyonal la, avèk Lydie Alexandre, seremoni envestiti prezidan eli ameriken an 20 janvye ki ap vini la, kidonk mèkredi nan kèk eta plizyè manifestan pro Trump kòmanse depi ayè dimanch la rasanble nan lide pou manifeste kont dènye eleksyon yo. Gad nasyonal la deplwaye plizyè kote nan peyi a pou fè fas ak yon evantyèl twoub ak dezòd prezans manifestasyon sa yo kapab lakòz. Epi nan peyi Honduras plizyè milye, padon, plizyè milye migran peyi Honduras antre ak fòs nan Gwatemala ak espwa y ap rive rantre nan peyi Etazini e yo fè fas kare ak lapolis ayè dimanch la ak volonte otorite Gwatemala yo genyen pou fè yo tounen lakay yo. Tout aktyalite entènasyonal la se byen isit la nan jounal sa ak Lydie Alexandre epi n ap gen Politoskopi maten an ak Roody Stanley Pen Bob C pou premye soti Politoskopi pou semèn nan. Roody Stanley Pen pral pale n de yon tèm ki kouran dènye tan sa yo, referandòm, kisa li ye, ki kote lide referandòm nan soti, poukisa yo fè referandòm e ki fòs ak ki feblès aktivite sa genyen. N ap rejwenn Roody Stanley Pen nan jounal la maten an. Pou n kaba nèt, se avèk ekip spòtiv radyo a pou tout nouvèl sou kesyon spò. Wi, nan spò, dabò foutbòl, desizyon komisyon k ap òganize chanpyona nasyonal premyè ak dezyèm divizyon Kochafob, ebyen se Vyolèt ki chanpyon dènye chanpyona nasyonal la, Vyolèt chanpyon sou tapi vè, tandiske aletranje, Athletic Bilbao ranpòte Sipè Koup Despay la, lò l kale yè Barcelone 3 a 2. Rejwenn ekip spòtif la, Jacques Ranzilfort. Jako, sa tou gòl. Kesyon lanmou pou lanmou du football, se tout suit aprè jounal la. Vwala, zanmi kamarad de partou, Ayisyen, Ayisyèn, peyizan, peyizàn. Se enfòmasyon sila yo ak divès lòt n ap tounen pou n vin devlope pou ou sou Fòs Kadran, Karayib FM 94.5. Nou toujou nan tèt wou Chavann nan Pòtoprens. Youn di lòt, li fè 5 è ak 20 minit nan maten. Feu mon grand-père disait, il le disait magnifiquement bien, dans la vie, pour réussir, tu dois maintenir l'équilibre entre tes pensées, tes paroles et tes actions. Sois cohérent, mon fils, dans ce que tu veux, ce que tu dis et ce que tu fais. Karayib, Karayib, souke kò w. 71 an, pa 71 jou. Granmoun pa jwe, bourik chaje pa kanpe. Men nonm nan, men medikaman pou strès la, men machandiz frajil lan. Father's people is in the house. Believe me, this new year, Bob's is back again for good. Pou reponn kesyon sa a, BRID, yon biwo sondaj k ap travay depi 25 an sou teren an, lanse yon ankèt pou konnen opinyon Ayisyen k ap viv ann Ayiti ak sa k ap viv lòt bò dlo sou koze sa a. Pou ranpli kesyonè sa a, ki nan 4 lang, kreyòl, franse, angle, espanyòl, ou menm ki nan dyaspora a, ou kapab ale sou sit entènèt BRID la, ki se www.brid.ht, oubyen ale sou paj Facebook li, Brides la ekri BRIDES. Konsa tou ou ka kwaze nan kominote w la yon anketè BRIDES. FM 94.5 nan tèt ri Chavann nan Pòtoprens. Li fè egzakteman 5 è avèk 35 minit nan maten. Yon lòt fwa, bonjou, bonswa tout moun. Bon lendi, bòn semèn ak Karayib FM. Avèk nou deja an liy, Madam Chrisnette Saint-Georges, li nan UHM, Inite Idwometewolojik peyi Dayiti. Tansyon tan l toujou nan men l. Bonjou Madam Saint-Georges, ekselant semèn. Merci, bonjour Bob, bonjour Guerrier, bonjour Pierre Renel, bonjour Rémy, bonjour N'Genio, bonjour Grégory, bonjour tout ekip lan, bonjour la jeunesse haïtienne, bonjour à chaque auditeur, auditrice ki deja branche Radio Caraïbes. Se toujou yon devwa pou m enfòme n sou sitiyasyon tan ki konsène zòn Karayib la ak sou Atlantik lan pou jodi lendi ki se 18 janvye 2021. Nou gen aks fon fwa ki an deplasman sou peyi Kiba, men n genyen tou prezans yon zòn de wot presyon ki chita kò l nan nivo Atlantik Nò lan, se li menm ki rann tan an stab sou pifò pati rejyon Karayib lan. Sa ki tou fasilite yon tan k ap gen solèy e limite aktivite lapli sou peyi an. Se kèk tèt mòn ki kapab resevwa kèk gout lapli pou aswè a. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, se kèk tèt mòn tou ki kapab resevwa kèk gout lapli aswè a. Pou lanmè a, se prekosyon, pridans, zòn kotyè nò, Gòf Lagonav ak zòn kotyè sid. Solèy lan, li ap leve maten a 6 è 25 e l ap kouche a 5 è 33 pou leve demen maten a 6 è 24 minit. Tanperati ap vire kò li ant 26 a 32 degre Celsius an mwayèn e l ap tonbe nan nwit la ant 16 a 22 degre Celsius an mwayèn. Se la nou mete yon bout nan sa ki gen pou wè nan zafè meteyo. N ap remèsye ekip lan, oditè, oditris Radyo Karayib. Nou swete n pase yon bon lendi avèk yon ekselant semèn. Randevou pa m ak nou pou m toujou enfòme n, se pou demen madi k ap vini la. Bon lundi et bonne semaine messieurs et à demain. Premye Okazyon se premye jounal peyi a. Premye Okazyon se konnen kouman peyi Dayiti ak rès mond lan reveye pou maten an. Mèsi bokou madam Chrisnette Saint Georges ou mèt ale anba pouvwa Bondye lavi an madam wap pase on bon lundi on bòn semèn ak nou sou Caraïbes FM nou fin pran tansyon tan an kounya se tansyon lari an tansyon beton an tansyon pòtoprens tansyon zòn ki sou kote l yo Avèk 4 pa 4 la Mackenson Remy PRR. Wi avèk 4 pa 4 lan tanperati la wi avèk madam Christette Saint Georges nou wè lap vire soti 27 pou rive jiska 32 degre Celsius men kòman tansyon lari a li prezante l deja se sa nou pral wè tout swit ak Mackenson Remy ki byen bonè maten an te di nou se nan blakawout yon bon pati nan Pòtoprens leve pou maten an li fè 5 è 38 kòman sa ye Mackenson Remy bonjou bonjou Pòtoprens. Devan dcpj, se la nou kanpe kote plizyè moun ap tann pou vin fè sètifika bòn vi e mès. Men limyè dcpj a klere, men malgre sa nou nan yon klèsin yon ayewopò ki fè nwa kou lank. Bonjou Pierre Renel René, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Chrisnette Saint Georges, bonjou Alexander Galvez ak tout ekip teknik lan. Se mwen menm Mackenson Remy ki pral prezante n kòman Pòtoprens reveye pou maten an. 3 aks konekte avèk Petyonvil yo leve 12 pa 8 pou maten an. Si w ap soti Petyonvil pa Dèlma, w ap rive jiska Kafou Aviyasyon san pwoblèm pou maten an. Plizyè ti bis kòmanse ap chaje pou mennen timoun lekòl san pwoblèm. Si w ap soti Petyonvil pa Boudon, w ap rive jiska Pòtay Leyogàn san pwoblèm pou maten an, menm si gen kèk kote nan Channmas travay yo ankò an chantye. Si w ap soti Petyonvil pa Kanapevè devan Ti Makò MES, Atansyon, lè w pral desann mòn nan, gen yon machin nan moute a ki an pàn. Veye jan w ap kondwi. Paske gen yon kakas machin ki nan tèt Kanapevè. Nou mande pou yo retire l, paske l pa fè bèl ditou nan zòn sa a. Men sa pa anpeche plizyè machin ki soti Petyonvil ap desann pa Kanapevè san pwoblèm jiska Pòtay Leyogàn. Maten an, nou moute mòn, nou desann mòn, mòn nan sèk! Kou ke pen, e lapolis toujou la pou akonpaye popilasyon an nan anpil kote n pase. Kòman sa ye pou moun k ap soti nan sid kapital la? Maten an, moun k ap soti Leyogàn, Tigwav, Maryani, Maryani se yon veritab pwoblèm avèk kesyon labatwa a. Y ap pase Kafou, Fontamara, rive Pòtay Leyogàn, 12 pa 8 pou maten an, kote plizyè machin ap chaje pou ale nan sid kapital la, anpil lòt ap chaje pou ale nan sidès, san pwoblèm pou maten an. Alòske sou Gran Ri an, Gran Ri ki ankò sal kou penn wout kraze, se yon veritab marèl. Moun k ap fè zòn sa yo vilnerab, sitou avèk kesyon kidnapin nan. Twòp ralantisman nan sa bon anpeche plizyè gwo bis ap chaje pou ale Jeremi san pwoblèm pou maten an. Si w bezwen rive tou klimatize, se nan ri Pave, nan tèt ri Pave bò estati a, ou pral pran Union Bus avèk Dieu qui décide, anpil ladan yo deja kite pou ale nan Grandans san pwoblèm pou maten an. Men nan menm Union Bus sa ou ka jwenn kote pou mete viza dominiken oubyen ale Sendomeng san pwoblèm. Kòman sa ye pou moun k ap soti nan nò kapital la, moun k ap soti Akayè, Kabarè, moun k ap soti Kanaran, Kanaran 50? Veye kote n ap met pye nou. Kanaran 50 trè frajil. E mande lapolis de tanzantan fè yon ti vire zòn Kanaran 50, Kanaran 90 pou ede moun k ap travèse avèk moto yo travèse, machann madan Sara yo, moun k ap pot danre Pòtoprens yo travèse. Donk zòn sa a depi wikenn nan, nou resevwa anpil kout fil bandi san fwa ni lwa k ap fè aktyalite, k ap fouye moun, menm rive koupe tèt moun nan zòn sa a. Se yon veritab pwoblèm Kanaran 50 la. Men maten nan Kafou Kanaran, sa pa anpeche n deja konstate plizyè ti machann yo menm k ap pase san pwoblèm. Motosiklèt k ap pase avèk gwo bis k ap pase pou akonpaye popilasyon an. Se sou wout 9 bis sa yo pase pou y al tonbe dirèkteman zòn Kafou Douya. Zòn Kafou Douya, kote y ap vire pou y ale bò pak endistriyèl, kote plizyè dizèn ti anplwaye nan faktori yo ap degaje pou rantre nan faktori san pwoblèm pou maten an. Alòske anfas pak la, genyen plizyè gwo bis k ap chaje pou ale nan depatman Nòdwès, zòn Basen Ble san pwoblèm. Kòman sa ye lè n pase zòn Kafou Ayewopò, nou vire e nou ale devan dcpj, ebyen nou te ale dwat nan zòn Kafou Akademi. De Kafou Akademi a Kafou Fleryo, yon veritab fènwa, wout kraze. Men sa pa anpeche plizyè ti machin k ap pran moun, mete moun yo dirèkteman nan Kafou Fleryo. Kòman sa ye de Kafou Flè a Kafou Marasa? Kafou Flè a Kafou Marasa, donk lapolis ap eseye kontwole sitiyasyon an. Donk plizyè ti machin kòmanse ap fè wout sa. De Kafou Marasa a Kwadèboukè, veye kote n ap met pye nou. Ti machann yo, pa lage kò nou tanpri souple. Tann li jou, bon jou, tann nou wè solèy la menm avan n fè zòn sa. Paske prekosyon pa kapon. Kòman sa ye pou moun k ap soti Kenskòf? Moun k ap soti Kenskòf maten an, ap desann Fèmat Laboul san pwoblèm, Pèleren, Pèleren 5, kote ti machann yo deja mete atè. Ebyen Petyonvil, w ap jwenn bakòp Zoe ki toujou la, zòn Emil Makèt, alòske nan 33 nèg sa yo se yon veritab polisye e gwo konbatan ki ap ede popilasyon an. Men sa pa anpeche ti machann mache kokoye, mache telele kòmanse mete atè. Mezanmi mache kokoye, mache telele, mete fatra yo nan sachè, pa boule fatra, pa gaye fatra tout kote nan Petyonvil, se yon veritab pwoblèm. Lè sa travay la vin pi konplike nan men lameri. Kòman sa ye pou moun k ap soti bò 3 me? Moun k ap soti bò 3 me k ap pase zòn plis devan konplèks medikal Sante Pam lopital Kiben yo, yo menm y ap pase san pwoblèm pou maten an e pou y ale zòn Dèlma 2. Zòn Dèlma 2, tann solèy leve anvan nou fè zòn Amedi Sali pou n ale zòn bò Madan Kolo. Zòn sa yo gen anpil pikan kwenna. Kòman sa ye pou zòn Dèlma 18? Maten an si w sot sou otowout Dèlma w kapab pase san pwoblèm zòn Dèlma 18. Kote popilasyon an ap fè wout sa san pwoblèm. Bravo ankò avèk SNGRS, meri Pòtoprens pou fatra yo te leve nan zòn sa, kote moun yo yo menm yo kapab pase san pwoblèm. Kesyon boule fatra se yon veritab pwoblèm, sitou pou sante popilasyon an. Men n ap lanse yon gwo apèl bay CNE, mezanmi se yon veritab pwoblèm ant ri de la Réunion e Joseph Janvier, fatra sa twòp dèyè fakilte a, gen yon gwo ralantisman, ou vilnerab, paske si w nan machin w fè zòn sa ou oblije ralanti, e sa ka koz nenpòt kidnapè pote w ale. Kòman sa ye sou 43 29 77 40 lan, kisa oditè yo voye di jounal Premye Okazyon pou maten an? Ebyen se la a yo pral pale ak minis, prezidan, direktè jeneral lapolis sou plizyè pwoblèm zòn yo ap konfwonte. Nou pral gade ansanm Pierre Renel René. Sou 43 29 77 40 lan, e plizyè sitwayen mande pou yo kapab fè yon jan nan wout Tomazo a ki an movèz eta. Se yon sitiyasyon difisil, moun yo ap plenyen. Nan komin Gran Gozye, popilasyon an rele anmwey akoz gaz la ki toujou yon veritab pwoblèm. Yon galon gaz ap vann soti 200 jiska 250 dola ayisyen, swa 1250 goud. Popilasyon an mande pou otorite yo fè yon jan rezoud pwoblèm gaz la definitivman. Plizyè moun rele anmwey nan zòn wout Frè akoz kouran ki pa genyen depi 10 jou, yo mande pou EDH fè yon jan pou yo jere kesyon sa a. Alò, moun wout Frè fè konnen akoz blakawout la, plizyè vòlè ap fouye yo nan zòn sa a. Yo mande pou EDH panse avèk kesyon blakawout la. Menm jan avèk moun Dèlma 40 B, ri Krepsak, yo menm tou ki plenyen nan zòn sa a pou kesyon blakawout la. E plizyè popilasyon nan zòn Kafou mande komisarya Omega fè yon jan pou yo, depi l fè 4 è rive 5 è nan maten, nèg ap fouye yo sou ray. Yo mande pou lapolis moute desann nan zòn sa a. Sitiyasyon an pa bon menm. Alòske nan zòn Balen 2, popilasyon rele anmwey akoz fatra ki sou plas la ak mache piblik la. Yo mande pou lameri fè yon jan. Nan Maryani, moun yo di kisa majistra ap fè avèk kesyon labatwa sa a? Se yon veritab pwoblèm. Alòske vòlò pwofite pran zòn nan tou. Yo mande pou majistra fè yon jan jere kesyon sa a pou yo. Yo nan sitiyasyon san pwoblèm. Zòn Bò Natcom rive bò Samida, se yon veritab pwoblèm. Vòlè ap lave moun, selon sa yo di. Donk, akoz fè nwa ki nan zòn sa a, popilasyon mande sekou lapolis. Se yon sitiyasyon difisil. Zòn Kanaran 50, popilasyon ap rele anmwey akoz bandi 400 mawozo ki gaye nan zòn sa a, ki melanje ak bandi Sonsonn yo. Yo menm, yo rive koupe tèt moun, boule moun nan zòn sa a, kidnape moun. Yo mande pou lapolis fè yon fouy, fè yon desann dè lye nan Kanaran 50. Se pa sèlman Kwadèboukè. Lè w al Kwadèboukè, w al dèyè nèg yo, nèg yo vire pou Kanaran 50. Dèfwa nèg yo vire pou Klèsin, nèg yo vire pou Bit Bwaye. Donk bandi a gaye tankou dlo. Nimewo lapolis se 114 114. Pa rele si w pa bezwen. Sant Anbilansye Nasyonal se 116. Pou tout ka kowonaviris, 43 43 33 33 oubyen 20 20. Si w gen pwoblèm dlo, si gen raketè k ap bay tiyo, se 59 59. Men si w pral pran lanmè, si w pral Jeremi, lakay mwen, pa bliye nimewo se Manase 87 22. Men anvan nou fini, Bob se, Pierre Renel ap di ke genyen vòl makawòl ki te lakay li Miragwàn, ki rantre Pòtoprens, fanmi l mete l nan machin, li desann machin nan san pwoblèm Pòtay Leyogàn, li pa janm rantre lakay li. Donk genyen frè l ki mande nenpòt moun ki ta wè vòl makawòl, rele nan 37 37 37 73 37 37 oubyen 33 82 32 11. Donk vòl makawòl pa janm antre. Donk moun te konn pèdi lontan, jodi a moun pa pèdi, moun anfouye, e pou yo jwenn ou se yon ti bout sak lajan. Bòn semèn tout moun. Mèsi anpil, Mackenson Remy, 4 pa 4 la, ki li menm t ap prezante n kòman vizaj Pòtoprens ye pou maten lendi sa a. Lendi nou deja 18 janvye 2021. Donk, la prudence est toujours de mise. E menm pridans lan, m pa konn sa k fè sa, paske a chak fwa peyi an pral rive nan de kafou konplike, kafou difisil, legliz la gen yon seri de mesaj, de mesaj, èske mesaj sa yo se de siy avan kourè, se de mesaj pou moun pran trè trè o serye. E donk, m te gen chans yè asiste avèk mesaj sa a, se premyè mès lan, byen ke se pa pastè ki te preche li menm pèsonèlman, bon, m pa konnen si nan dezyèm kilt lan, èske se li ki te preche, nou vle pale pastè Josué Mathieu, m salye tout zanmi, tout frè, tout kretyen legliz batis yo, legliz batis peyi Dayiti, toupatou. Men donk, ou santi ke genyen yon sètèn konotasyon ki ap degaje nan mesaj yo e ki plis vle atribye l avèk tan ke nou pral gen pou n viv yo nan peyi Dayiti. Enben, frè lan oubyen predikatè lan, li te aksantye mesaj li an sou sa n rele lavijilans, kote l t ap mande fidèl yo, fidèl legliz yo, tout moun ki te gen chans swiv mès sa a, pou yo jwe avèk lavijilans, pou yo double vijilans yo davantaj. Se te yon trè, trè, trè bon mesaj. Epi, arivan nan ti kwen kote m ye a, donk, m al tonbe sou radyo Yavenici, de mentor mwen, mon père, sa vle di ke se yon papa pou mwen nan levanjil lan, menm si se pa byolojik, men se mon père spirituel, Pastè Gérald Bataille. Pastè Gérald Bataille ki pa pote non l pou jwèt e ki toujou di w ke moun ki reyisi nan lavi an se moun ki pa pè batay. Fò w toujou batay paske yon fwa ou idantifye kote w prale, e pa sèlman idantifye kote w prale a epi kouche sou lorye w, fòk ou antre nan lit pou al kote w vle ale a. E l te di m, Mon fils, lavi menm, se yon konba. Yon konba ki ta sipoze double, menm triple, lè se ann Ayiti ke w ye. Paske batay w ap pral mennen, batay siksè yon moun ann Ayiti, ou gen anpil ènmi. Ènmi vizib yo, ou ka lite kont yo, men envizib yo, se sa ki nan anviwònman w, nan antouraj ou. Trè souvan, nou konn ap dòmi avèk pwòp ènmi nou. Lè m mande l poukisa, l di ou gen dwa gen yon madanm 10, 15 an, ou panse se madanm k ap fè wout, ki gen menm vizyon avè w, men poutan se dòmi avèk son ennemi, paske l pa gen menm vizyon avè w. Rèv ou yo deranje l. Rèv ou yo deranje l, e sa k fè ke li toujou di, li toujou bon pou nou idantifye anviwònman nou, vrè ènmi nou, avèk fo zanmi nou yo. Oh, se te yon gwo bagay, Pastè Bataille, m te kenbe li. Epi l te di gen 3 vèb premye gwoup, lè w bezwen al kote w vle ale nan yon peyi tankou peyi Dayiti, fòk ou itilize yo. Se pèsiste, ensiste e reziste. Donk, nan mesaj Pastè Gérald Bataille preche yè lan, m pa t ap swiv li dirèkteman, m di w via maji de lentènèt, li di ke non sèlman fòk nou vijilan, jou k ap vini yo sou Ayiti, se yon jou, se des jours de trè trè grande précaution, Guerrier. Prekosyon avèk antouraj ou, prekosyon ak sa w ap di, prekosyon ak sa w ap manje, prekosyon avèk moun ou lage vant ou, prekosyon ak deba w ap fè ak moun. Donk se yon gwo koze. E gen yon egzanp ke l te pran ke m apresye anpil, se Abraram. Abraram, Abraram te nan yon kafou ke li potko gen pitit, men mesaj la te gentan anonse bay Abraram ke l ap gen pitit. Abraram, lè l ap gade laj li, epi l ap kesyone tèt li sou mesaj sa a, epi l al koute madanm li ki fè l al kouche avèk sèvant lan, ki se Aga, la belle égyptienne, donk, ki al akouche Izmayèl. E otomatikman, pwomès Bondye te fè sou madanm nan vin rive an egzekisyon, kounye a li pral gen pwòp pitit pa l. Epi Aga, li pa ka wè l a zye. Li pa ka wè ni wè Aga, ni pitit Aga, ki se Izmayèl. E li te rive yon kote, li mande pou mete Aga deyò nan kay. Li ki te konseye mari a, wi, al kouche avèk Ejipsyèn nan. Donk nan dezè lan, vwala ti bebe sa a ki pral mouri sou de swaf dlo nan dezè lan. Epi, menm Bondye ki te di Abram, kite sèvant lan, fè l, li mèt kite kay la. Epi li di, kreze anndan yon dezè pou yo jwenn dlo. E l di gen gwo misyon sou ti gason sa a. Donk, sa vle di ke nou rive nan yon kafou jodi a, se vre, fòk nou double vijilans, fòk nou pran anpil prekosyon, paske tan yo, yo anonse de trè, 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 trè move siyal, Guerrier. Donk, sa n ap toujou di avèk oditwa nou yo, la prudence est toujours de mise. Merci beaucoup, Pasteur Gérald Bataille. Se yon mesaj de fon, hein? Yon mesaj de fon, yon mesaj non sèlman ki gen nannan, ki gen jèvrin, e m panse se yon mesaj ke pou n ta repase sou Yavenici okou pandan jounen an, pou lòt moun ki pa t tande mesaj sa. Toutes mes félicitations, mon père spirituel. Goumen pou sa nou kwè, e si nou vle yon lòt peyi, fò n kontinye goumen pou lòt peyi sa, yon peyi ki vin pi difisil ke jamè, e temwanyaj yo, revelasyon yo, yo kontinye montre le jou ki ap vini yo kapab pa pi bon pase sa, men yon akò politik se sèl solisyon pou sove peyi an de sitiyasyon k ap tann li, selon prezidan tirès Sena a, Joseph Lambert. Nou va koute toutalè, men aktyalite a maten an, Bob C. Guerrier, se ke kidnapin nan, li kontinye fè pale de li wikenn nan ankò, plizyè moun kidnape, Guerrier. Sitou pou lè metwopolitèn nan. Wi, plizyè moun kidnape e pami yo jèn antreprenè sa, Mike Bello, ki Michel Joseph te reyalize yon repòtaj sou li, donk ki te vini avèk inisyativ sa pou fè yon valiz avèk pano solè, donk ki t ap chèche finansman, men ki toujou nan sitiyasyon difisil, men yon jèn ki montre ke l vle travay, li vle inove, donk ki aksepte rete pa bò isit pou gade kòman l kapab bay lòt jèn parèy li travay, sèvi kòm yon modèl. Vwala, li nan men kidnapè yo la depi yè, wi, yè, se sa nou pral konfime avèk ekonomis Etzer Emile ki ansanm avèk nou. Etzer Emile, bonjou. Bonjou, Guerrier, bonjou, Bob C. E bonjou, e Pierre Renel, tout ekip la, tout moun k ap tande, e oditè, oditris, sa ki sou entènèt, e mwen kontan avèk nou la jodi a, men an menm tan tris pa rapò a jan peyi a ye, jan peyi a prale, notamman sur le plan de la sécurité. Wi, kisa w genyen kòm enfòmasyon sou anlèvman e sekestrasyon Mike Bello an? Bon, ekoute, Mike Bello se kolaboratè mwen, e moun ki trè pwòch mwen, e sa k fè ke mwen se youn nan premye moun ke fanmi an te kontakte lè yo gen konfimasyon ke li kidnape, paske kèlke pa te gen yon ti tan ke yo pa gen, yo pa ka jwenn li, yo pa wè l depi samdi aprèmidi. Mentnan, lè mesye yo ekri yo sou WhatsApp, voye foto, yo pwouve yo klèman ke l kidnape. Donk lè sa a, yo te kontakte mwen e yo kontinye pandan tout jounen yè dimanch lan, ekri, bay presyon, mande lajan, etsetera. Donk kèlke pa, se sa sitiyasyon an ye e mwen kwè ke jodi a, pwojektè a se pa sèlman sou Mike, men se sou dè dizèn, dè dizèn, dè santèn de moun ki kidnape, ki viktim de vyolans tout kalite. Paske gon bann moun, Guerrier, ki pa gen non, nou pa konnen yo, men yo kidnape. Gon bann moun ki pa koni, ke nou pa konn kòman yo rele, yo viktim, yo bay kòb la e silansyezman, epi aprè yo vire, gen ki mouri konsa nou pa konnen yo. Donk mwen kwè ke jodi a, kesyon an li sipoze enterese nou de manyè jeneral, sa k fè ke mwen kwè ke fò nou tout santi nou entèpele pa rapò a sa k ap fèt la, paske konprann byen lè l rive yon moun ki agoch ou, li ka rive ou menm, li ka rive moun adwat la tou. Pa gen pèsonn nan peyi a jodi a la ki epanye. Gen de moun ki konprann ke se yon kesyon politik li ye, sètadi ke lè w nan tèl kan, ou pran plezi avèk sa k ap pase a, alòske pa gen pèsonn jodi a ki epanye, nenpòt moun kapab viktim de li. Men nan ka Mike an patikilye, fò mwen di ke Mike se yon ansyen etidyan ki te Taiwan, menm jan avè mwen, ki etidye, epi ki tounen nan peyi a, epi ki ap antreprann, misye gen antrepriz, jan w t ap di l la, ki rele Solo Bag, ki fè valiz ki genyen e pano solè anndan l. Mentnan, misye ap degaje li, men misye se yon nèg ki viktim anpil de peyi a. Sa pa genyen 1 an, misye genyen yon kanntè machin, yon kanntè valiz ke l pral vann nan Latibonit. Nèg yo detounen li, detounen l, pran l totalman, li pa gen yon grenn valiz ke l jwenn ladan. Donk, kèlke pa, se chak jou, yon moun ap antreprann nan peyi sa a, l ap riske vi l, pandan ke nèg a etidye aletranje, li te ka rete, men nèg a kwè nan peyi a. An menm tan tou, li ap fè yon bann aktivite sosyal atravè de òganizasyon ke l ap dirije ki rele Angajman, ki kouvri tout peyi a e ki ap òganize yon ansanm daktivite pou jèn, pou fòmasyon, e se nan sans sa a nou konn kolabore. Donk, mwen kwè ke jodi a, nou vrèman e trè, trè, m ta di, nou pa kapab sipòte sa k ap pase a. Nou mande prese prese pou Leta a, pou ke yo aji. Chak jou nou di sa. Dènye fwa te gen mach kont ensekirite, m te nan lari a, te gen yon sitting, m te nan lari a, nou fè tout sa nou kapab. Nou fè sitting, nou fè mach, nou fè petisyon, nou ekri sou Twitter, sou Facebook, tout sa nou fè, Leta a rete bèkèkè, Leta a pa tande, Leta a pa konprann, paske moun ki nan Leta a yo pa ka viktim de kidnaping, paske yo genyen sekirite avèk machin ki pou pwoteje yo, men majorite popilasyon an li menm li lage de bra balanse. Donk nou vrèman swete ke yo aji paske nou pa kapab ankò. Mike bezwen jwenn fanmi li, tout rès moun ki kidnape yo bezwen jwenn fanmi yo, tout rès moun jodi a la ki anba presyon menas bandi. Nou panse ke kesyon an li vrèman enterese nou e biznis peyi a jodi a la ki pa ka fonksyone se sa l ye. Donk mentnan kilè n ap kapab gen kalm nou, kilè n ap kapab viv an pè, paske sa a se yon dwa ke l ye pou ke nou viv an sekirite, konstitisyon an garanti dwa a pou sitwayen yo, men malerezman nou pa gen dwa sa a e mwen panse ke moun ki ap viv nan peyi a sipoze viv an pè e se minimòm sa a ke n ap mande Leta. Tanpri souple. Donk mwen kwè ke jodi a, se sa, se yon kri li ye, se yon kri ke n ap fè. E se nan sans sa a, n ap planifye pou ke nou reyalize yon sitting Guerrier. E demen madi, a 11 è, devan rezidans ofisyèl Premye Minis lan, ki se prensipal responsab kesyon sekirite nan peyi a, atravè CSPN. Donk, pou ke nou, a 11 è, pou ke nou di klèman ke nou bezwen viv, ke nou panse ke se yon dwa ke li ye pou nou kapab sikile libreman. E sa k ap fèt la a, li depase Mike, se yon bagay enklizif, jeneral, global k ap fèt, menm jan nou konn abitye fè l. Se sa nou ka fè. Nou pa kapab pran zam kont yo, e nou pa kapab fè lòt mouvman kont yo, men se bouch nou ke nou genyen pou nou pale, se kanmenm prezans nou ke nou kapab itilize pou nou eksprime nou. Nou espere ke Leta kapab tande pou yon fwa kri popilasyon ki pa kapab ankò avèk ensekirite. Tande non Etzer, èske gen poupale ki fèt, gen negosyasyon ki fèt ant ravisè yo avèk pwòch Mike? Bon, yo gen de montan ki ekstrèmeman elve ke yo te mande, kòm se pa mwen menm ki dirèkteman diskite avèk yo, Bob. Men, ekout, lè yon nèg kidnape w, li mande w 3 milyon dola, m pa kwè w kapab menm negosye, paske se chif sa a yo te mande. Donk, lè chif sa a yo lage konsa, donk ou pa gen yon. Wi, wi, wi. Donk, lè yon nèg mande w yon chif konsa, m pa kwè w genyen anyen nan men w pou w negosye. Sinon, se petèt priye, fè kontak, ki moun ki konn moun yo, paske lapolis pa ka ede w al dèyè moun nan. Se kiyès ki konn bandi a, nan ki gang ke l ye, se chache fè demach. Donk, kèlkepa, popilasyon an vin ap vin nan sitiyasyon ap bay tèt li jistis pou kò l, ap bay tèt li sekirite pou kò l, e jan w di l la, Bob, e m pa kwè ke li, nou kapab kontinye ap negosye pandan ke tout peyi a deja se yon peyi pòv. Donk, se yon sèk visye ke li ye, Bob. M pa konn si w dakò avè m. Toutafè, toutafè, toutafè. E le pire, donk, pou jèn sa a ki li menm ap fè, t ap eseye fè efò, gade kòman l ta ka ede lòt jèn pou montre ke yo ka travay avèk pwòp tèt pa yo. Wè, donk, aprè yon sitiyasyon konsa, se petèt yon moun ki gen dwa, si l pa genyen anndan, ka kite peyi an, menm pitit li p ap janm pile tè sa a. Non, absoliman. Se de sitiyasyon ki dekouraje moun e chak jou k pase, Guerrier, Bob, gen yon kantite moun k ap kite peyi a, se sou baz sa a. Mwen, dènyèman, mwen li yon dokimantè sou sa. Mwen gade yon dokimantè sou sa. Donk, se yon peyi kote ke pitit peyi a santi yo pa ka viv ladan, yo pa byenveni ladan. E kisa sa fè? Sa fè fuite de capitaux, sa fè fuite de cerveau. E kòman nou pral ka fè devlopman lè moun ki kapab ap kite, lè moun ki gen mwayen ap kite? Donk, n ap antre nan yon sik enfènal prezantman, e se sa ki eksplike ke jodi a la, ke peyi a nan sitiyasyon sa, paske moun ki kapab yo, moun ki gen sèvo, moun ki antreprann, etsetera, etsetera, oblije kite peyi a. Donk, vrèman, mwen panse ke Leta, anfen, fò l ta tande, paske nou pa kapab ankò, e peyi a vrèman, gen de moun ki pa chwazi pale, ki jis, paske bandi yo di w sa, yo di w swa l di sa sou rezo sosyo, swa l rele radyo, swa l di lapolis sa, men sa n ap fè. Donk, kèlkepa, gen anpil moun ki pè, ki pa ka pale, alòske jodi a, m panse ke nan sa nou ye la, e nou oblije parèt tout kò nou, paske si nou pè oubyen nou pa pè, sa p ap chanje anyen. Wi, donk nou pa pè e dèfwa l poze ti pwoblèm le fèt ke chak gwoup, chak sektè, a chak fwa yo gen yon pwòch yo, yon moun yo nan sektè a ki viktim, yo fè ti manifestasyon pa yo, men jamè mete ansanm pou omwen bay Leta yon leson, en, pou ke kapab wè ke bagay yo pa bon. Paske ou gen lenpresyon ke Leta, se kankou tout bagay ap byen mache. Bob t ap siyale l dènyèman la, kijan fè ou nan yon peyi, nan yon eta ensekirite sa a, epi pou yon pakèt inite espesyalize, ou pa wè yo nan lari an, ou pa santi mobilizasyon an. Non, non sèlman leson, ou vin devan yon sitiyasyon talè, Etzer, ou vin devan yon sitiyasyon ke evidans lan klè, wi, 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 evidans lan klè, ou vin gen yon leta konplis. Yon leta konplis. Se vre ke isi a, nou pa bay bandi lapawòl, men lòt kote k ba yo lapawòl la, nou pran san nou pou n tande. Kèlkepa, kote k ba yo lapawòl la, yo bay sispisyon menm pis avèk Leta si l te vle fè yon bagay. Nan moman moun nan ap fè entèvyou nan radyo a, si yo te gen volonte pou fè yon bagay. Men lè w tande tou entèvansyon bandi yo, a, pas plus tard que la semaine dernière, m kwè kèlke jou avan, bon, sa mò, m pa kwè m ka di mò, paske mwen m pa vle plonje nan sa tout moun ap plonje a. Men m tande Odma fè de revelasyon. Se bagay tèrib, wi. Ke yo vrè, yo tèrib, ke yo pa vrè, yo tèrib. Donk, devan yon kafou konsa, sèl sa k pral moutre nou ke Leta pa de konivans nan sa k ap fèt la, kraze pou l kraze l. Wi. Etzer Emile. A wi? Wi, anfèt, se sa, e jan Bob di l la, tip de revelasyon sa yo pwouve konplisite k genyen antre moun ki eli, ki senatè, ki depite, ki gouvènman, ki opozisyon, ki sektè prive, ki kantite enbrikasyon ki genyen nan tout bagay sa yo. E se sa ki pi konplèks nan kesyon, m ta di, ensekirite. Donk, sa vle di ke jodi a, ankò yon fwa nou di l, nou menm, nou eksprime nou, nou di ke nou pa kapab ankò. Si Leta a konprann ke peyi a ap mache, nou menm popilasyon nou di ke l p ap mache. Mentnan, si yo panse ke yo kapab viv, nou menm nou pa ka viv. Donk nou pa mande ni pou ke avyon ale nan lalin, ni anyen ale nan zetwal. Nou mande pou nou viv. Sa se minimòm de dwa ke nou menm sitwayen n ap mande pou n ka sikile, pou n ka fonksyone. Leta a pa ban nou anyen pou n fonksyone, men omwen ban nou mwayen pou n kapab viv, n a degaje nou pou kò nou. Se sa k fè m di w ke demen, de a 11 è devan rezidans ofisyèl premye minis lan, genyen angajman ki se estrikti ke Mike t ap dirije, ki pran desizyon pou òganize yon sitting, e nou menm n ap kore li, tout moun ki enterese, ki santi ke yo p ap viv nan peyi a, vin kore li, paske sa k rive a la, li pa politik, men se sitou dwa moun ke l ye, se dwa moun pou n kapab viv kòrèkteman, e se sa ke n ap mande a moun k ap dirije yo nan peyi a la, pou yo kapab sansib pa rapò avèk demand sa. Akote de sitting yo tou, Guerrier, PRR, jodi an, fòk moun ki anlve yo erije tèt yo an asosyasyon. On asosyasyon, y al pote on plent kont X. Ou w ap pote l devan komisè gouvènman sa a. Menm si se pa li k ap fè swivi a. Ou pote l paske yo mande w pou met viyèt nan machin ou, ou mete l. Yo triple pri plak la, ou bay kòb la. Paske se lajan sa a ki ta dwe retounen vin jwenn ou an tèm de sèvis. Si yo jwenn ou avèk viyèt espire, y ap ba w kontravansyon. Ebyen ou fè tout sa yo mande w fè a, epi nèg ki manje kòb la, yo nan pisin lakay yo, y ap bwè bon diven a madanm yo, a boubout yo, fanmi yo an tè etranjè, epi ou menm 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 menm, se ou y ap kidnape, se ou y ap apovri. Jodi a fòk yo pote yon plent, yon plent kont X, pou demen, lè n a gon peyi total kapital pou somèy moun sa yo pa trankil, oubyen fizye pou yo fizye tèt yo, oubyen pou yo anpwazonnen tèt yo. Etzer Emile, mèsi anpil. Non, kite Etzer, l ap di yon bagay kòrèk, m pa ka fin di yon gwo bagay l ap Etzer pa di anyen sou li, ou fou? Mèsi, mèsi Guerrier, paske, mèsi Bob, mèsi Pierre Renel, paske nou te ban mwen espas pou ke mwen vrèman, e la a se pa ekonomis lan, Etzer Emile k ap pale de enflasyon, de to de chanj, men se vrèman yon sitwayen e ki angaje, ki li menm, chak fwa sa rive, ki santi ke l revòlte, menm jan m toujou fè li. Donk, vrèman se youn anplis, men se youn de two nan peyi a. Ankò youn fwa, n ap mande pou moun konnen y ap tande radyo a la, moun ki gen pouvwa yo, pa fè tèt nou ilizyon, peyi a p ap mache, peyi a p ap byen mache, se yon peyi ki fèmen, se yon peyi kote biznis pa ka fonksyone, se yon peyi kote gen de zòn moun pa ka ale, se yon peyi touris lokal pa ka fèt. Donk, tanpri souple, mete sekirite nan peyi a. Vrèman, se sa sèlman nou mande. Nou pa mande plis, nou mande pou nou kapab viv. Ankò yon fwa, demen 11 è, devan rezidans ofisyèl e nan sitting ke n ap genyen an avèk òganizasyon Angajman e tout moun ki preokipe pa kesyon sa. Mèsi anpil. E mwen, Etzer, m ankouraje tout viktim kidnapping yo pote plent jodi a. Kenbe plent nou. Mete l on kote an lye sur lakay nou. On jou l ap sèvi nou. Voilà. Mèsi anpil, Etzer Emile, sou, antouka, ka anlèvman sa ki konsène jèn antreprenè Mike Bello. Mike Bello, jan n di l la, ki nan moman l t ap parèt, Michel Joseph, kolaboratè nou, te reyalize yon repòtaj sou inisyativ sa ke l te pran pou te fè de valiz avèk pano solè ke timoun yo itilize. N ap pral envite oditè yo. Wi, yon jèn trè remakab. Dayè, nou gen youn nan valiz li yo. Misye te etidye nan peyi Taiwan. Pwofesè Etzer Emile, ki se yon pwòch li, sot pale de sa. Nou envite w reviv repòtaj sa kote Michel Joseph te kanpe jèn Mike Bello. Fèt 4 janvye 1991. Mwen orijinè Okap Ayisyen. Premye modèl sa a se modèl pou elèv lekòl. Li adapte a tout sitiyasyon, li watèpwouf, li gen tout bagay ladan l. Dezyèm modèl sa a li menm li, bon, se yon modèl ki an devlòpman ke nou poko vrèman fini ansanm avè l. Li se yon modèl valiz ke nou fè pou sitou pou pwofesyonèl yo. Ou kapab wè dizay la chanje, materyèl nou itilize yo tou. Twa sakado, twa modèl diferan, byen bòzò, Solo Bag pa gen anyen pou li anvye nenpòt ki lòt bèl valiz ki soti aletranje. Yon pwojè jèn ayisyen Mike Bello, lide sa vini apre yon konsta ki revòltan, daprè konseptè a. An Ayiti, kote ke etidyan yo menm, si ke yo pa gen kouran, yo oblije itilize balèn oubyen lanp tèt gridap. Dèfwa anpil aksidan rive. M gen fanmi pwòch mwen ki te viktim de aksidan konsa, kote ke nan etidye ansanm avèk balèn, kay pran dife epi vwala, misye te mouri nan yon aksidan. Donk, kòm etan done m nan, m ap evolye nan startup, m ap evolye nan domèn antrepriz sosyal ki se dè antrepriz ke yo kreye ki pote dè solisyon a dè pwoblèm ke moun ap konfwonte chak jou. Donk, ya, m di ban m lanse m. M vini ansanm avèk anpil ide, fè brainstorming ansanm avèk konpatriyòt mwen ki ede m nan solo bag la ki rele Tòsèl Wendian. Nan brainstorming, brainstorming, epi nou vini ansanm avèk valiz solo bag la. Mobilize enèji solèy la pou rezoud pwoblèm fondamantal sila nan kominote li, se pa yon rèv ankò pou Mike Bello. Nan yon peyi kote pifò popilasyon an pa gen aksè ak elektrisite, Solo Bag se yon altènativ san parèy. Solo Bag la li menm se solo a li vle di limyè. Se yon valiz ki alimante pa reyon solèy la. Li vini ansanm avèk yon pano solè ladan l ki pèmèt lè ke etidyan an li menm l ap mache, li pral lekòl oubyen li prale nenpòt kote, valiz la kapte reyon solèy lan epi l voye chaj sa a, enèji sa a nan yon bakòp ki anndan valiz la. Epi valiz la tou, li vini ansanm avèk yon limyè ki entegre nan valiz la menm. Sa vle di ki tache tou nan valiz la, ki pèmèt lè ke etidyan an li menm li rive, li tou limen limyè. Mike Bello te kite Ayiti apre tranblemanntè 12 janvye 2010 la, destinasyon Taiwan pou etid inivèsitè gras ak yon bous. Nan Tamkang University, li dekwoche yon lisans nan ekonomi epi li fè yon metriz nan komès entènasyonal. Toutfwa, natif Kap Ayisyen an pa pèdi pasyon li pou sa yo rele kreyasyon antrepriz. Depi mwa dawout 2017, Mike Bello tounen nan peyi Dayiti ak envansyon li an. Miltipliye kontak, fè pwomosyon Solo Bag. Sepandan, jiskaprezan, li gen gwo difikilte pou franchi yon lòt etap. Nou nan pwen de komèsyalizasyon an, men jis kounye a nou poko vrèman ka pwodui, sa k fè sa, akoz ou konnen bagay finansman. Donk se pa yon bagay ki sèten nan peyi a pou ke w kapab jwenn finansman. Pou le moman, n ap eseye wè kòman nou kapab lanse 500 bèg sou mache a. Avèk zanmi, fanmi, nou arive jwenn mwatye kòb. Donk n ap eseye wè kòman nou kapab pale ansanm avèk fabrikan pou nou wè si ke nou voye mwatye kòb lè ke nou fin vann yo. Kou pwodiksyon dezyèm modèl ke m te montre w la, li a 17 dola ameriken. Pou premye valiz lan, li menm li a 12 dola, sa tou li menm li a 15 dola. Kou yo yo menm yo pral varye se an fonksyon de kantite ke pral fè. Donk sa vle di si w ap fè yon minimòm de kantite, yon ti kantite ki pi piti ke sa yo mande a, kou a li menm li pral, sa ki nan 17 dola, yo pral mete nenpòt 10 dola, li pral monte nenpòt 26 dola. Ekonomi dechèl la, plis ou pwodui, se plis kou a li menm l ap redui. Sakado sila a dispoze tou yon pò USB ki kapab rechaje aparèy elektwonik tankou telefòn pòtab. Li gen tou yon sistèm GPS k ap pèmèt itilizatè a lokalize l si l ta pèdi. Nan peyi Dayiti, se sèlman 30 pousan nan popilasyon an ki gen aksè pou jwenn kouran, nan milye riral yo menm, estimasyon yo pa depase 6 pousan. Tandiske enèji renouvlab yo neglije nan yon peyi kote solèy la klere tout ane a. Pi gwo rèv mwen ansanm avèk Solobag se pou m wè yon jou tout Ayisyen nèt yo p ap achte lòt valiz ke Solobag. Paske se yon pwodui ki fèt pa yon Ayisyen, se yon pwodui ki pral fèt lokalman epi k ap kreye anplwa, ki gen yon enpak nan sosyete a. Solobag se pa yon vizyon ankò, men solisyon pou yon pwoblèm. Pou konnya, Mike Bello ap tann mwayen finansye nesesè pou rive pwodui. Li lanse apèl bay gouvènman an, men tou potansyèl envestisè pou rive devlope nan yon pi wo nivo. Michel Joseph, Caraïbes FM. Vwala, mèsi anpil Michel Joseph pou yon retou donk sou repòtaj sa Michel Joseph te reyalize avèk Mike Bello ki nan men kidnapè yo Slo. Alò Solo Bag se yon inisyativ ayisyèn pou chanje lavi timoun lekòl yo e pwofesyonèl yo. Donk ann Ayiti se sèlman 30 pousan popilasyon an ki gen aksè ak elektrisite e nan seksyon kominal yo donk chif lan li pa 6 pousan. Donk, gwo difikilte. difikilte pou ekolye ak inivèsitè yo te kapab kontinye etidye lannwit. Apati de konsta sa, jèn ayisyen sa, Mike Bello, ki te gen 26 an nan moman repòtaj sa te reyalize, li te pwopoze yon solisyon inovant, Solo Bag, ki li menm se yon sakado oubyen yon bag, yon valiz, wi, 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 ki dote de yon teknoloji enèji solè ki kapab alimante yon lanp entegre. Donk, lè l te retounen ann Ayiti avèk pwojè sa nan mwa out 2017, aprè etid li Taiwan, donk Mike Bello te gen difikilte pou enpoze pwodui sa sou mache a akòz pwoblèm finansman. Jèn sa ki li menm te mande gouvènman bourad ak de lòt potansyèl envestisè yon fason pou l te devlope pwodui sa plis sou mache an. Donk se jèn sa ke bandi yo kidnape e anpil moun sou rezo sosyo ap mande liberasyon jèn sa ki nan moman n ap pale la anba men kidnapè yo, Pierre. E sa ki montre pèsòn pa epanye kidnapè yo, yo anlve moun lè yo vle, kote yo vle, se kòmsi yo genyen kat blanch pou aji nan peyi a. Sa genyen egzakteman inèdtan la depi bandi yo kidnape yon pwopriyetè konpayi transpò machin ki fonksyone nan zòn Pòtay Leyogàn nan Lavwa dèzanj. Misye rele Eril Dede. Yo kidnape l vè 5 è 15 maten an nan zòn stasyon machin Gonayiv lan, pa Gonayiv, Miragwàn nan sou Pòtay Leyogàn. Nou te gen avèk nou an liy Méhu Changeux ki se responsab asosyasyon pwopriyetè chofè Dayiti yo pou yon premye reyaksyon sou zak kidnapin sa ki rive pwopriyetè konpayi transpò Lavwa dèzanj, misye rele Eril Dede. Antretan, nou aprann asosyasyon pwopriyetè chofè Dayiti yo ap pare yo la pou kanpe travay.